Zanmi m, frè m, sè m, kòman nou ye? S on plezi pou mwen nan moman sa a pou m salye w e pou m bese m byen ba devan nou, devan w, devan tout moun k ap swiv, devan tout moun k ap gade m. Pou m di nou mèsi. Mèsi paske nou swiv mwen. Ok? Nou tande m lè m voye yon ti vokal ba nou. Nou konprann mwen. Mwen bese tèt mwen ankò pou m di mèsi. Nou konnen m deja, nou abitye avè m. Wowo. Wowo. Yon jèn k ap travay, k ap batay, k ap goumen pou l ede jenès lakay li. Ok? Ou menm ki strese, m la pou m retire strès lakay ou. Ebyen, kisa m ap di ou? Kontinye sipòte m, kontinye pataje link mwen yo lè m voye yo ba ou. Kontinye gade feyton m jwe yo. Kontinye sipòte klèb ke m ap mennen ki se Akaden an aksyon. Troupe du TAA. Ok? M p ap janm sispann remèsye ou. M p ap janm sispann travay pou ou. Men, kontinye ede m. Mwen konnen ou ka pa gen ti minit sou telefòn. M konnen bagay yo di. Konsa tou, ou ka twouve ke m nwi w, ke m anmède w a chak fwa lè m pataje yon videyo ba ou. Men, gade, mwen menm antanke jèn, pran pasyans avè m. Pa nève, pa fache, okontrè, ann met men pou n fè travay la. Ansanm, ann met men pou n sipòte jenès la. Ansanm, oke, nou gon peyi pou n sove, nou gon jenès, oke, pou n fè. Paske jenès la la a, nou wè bagay yo vin balanse yon fason ke nou youn pa ka konprann. Oke? Ebyen, ann wè sa n a fè pou jenès la. Ann wè sa n a fè pou peyi a. Ann wè kòman n a jere vi timoun yo. Silvouplè, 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 kontinye sipòte m, met men avèk mwen pou n fè travay la. Ou menm ki se atis menm jan avè m, ann met men. Ou menm ki se pastè, ann met men. Ou menm, kèlkeswa domèn ou, m pa bezwen konnen, ann met men, paske nou pa ka kite jenès la fini nan men nou. Oke? E mèsi. M lage w nan men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Oke? Ou menm, pataje videyo sa.